Chinay Love paske m pa konprann kisa l ap ban mwen la menm ditou. Oh oh. Telefòn ap sone li pa janm pran l. Sa l ap banm kenbe pou li la? Hey, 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 hey. Sa k gen la? M pa konprann. Sa k gen la? E konsa yo montre w pou salye moun? Es, kanpe, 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 kanpe souple. M ap pale ansanm avè w. Ke deja se ou menm kanpe w deja, kite m pale ansanm avè w. Gade. Ban m ri pou ou. Gade. Se pa mwen pastè a ap viv toujou l ap mache tout jounen. Pase se yon bagay ke m pa ka konprann. Yè pandan m ap pase la ke m kwaze ak pastè a, kisa k pase? Di m kisa k pase? Pase yè pandan m ap pase, pase m wè pastè a ap mache, ke m ban nou kòb mwen pou nou fè travay mwen pou mwen. Di m non sa k ap pase konsa? Men m pa konprann nan ki fason w ap pale avè m la. Epi w ap ban m presyon? Anben kòmsi. Ou genlè pa konn avèk ki moun w ap pale la. Non, anben kòmsi, jan w ale zam ou la, anben w ap tire m. Bese w. Hein, w ap tire m. W ap ban m presyon. Kòb mwen nan men w. Kòb mwen nan men w. Pe la. Gade, gade, bay sa m p ap pran. Gade, gade, zam nan, bese zam nan, bese zam nan. Epi wè depi se anndan la w vin antre, konprann jan w ap pale avè m, ou konprann sa m di w la? Bese zam nan, bese zam nan, bese zam nan. Èske w vle tire m pou kòb mwen? Si m vle tire w pou kòb mwen an, li pa enposib pou m fè l non, ou konn avèk ki moun w ap pale la. Gade yon tenten! Ou pa konn ki kote w antre la? Ou wè depi w antre la w ka pa soti, ou pa konn sa? Gade, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou wè si w bezwen pastè a mouri, se mwen ki ka fè travay sa pou w. Ey, fè bak, fè bak dèyè, fè bak dèyè. Bak dèyè m di w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gade, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pou kòb mwen pwoblèm. Relax, ok? N ap pale tankou de sitwayen, ok? Si w bezwen m fè travay la, se mwen k ap fè travay la pou w, e mwen k kache pastè a pou ou. Dakò, ok, cheri, dakò. Pa gen pwoblèm. Epi lajan w te ban mwen an, ogmante l wi, li twò piti. Paske travay sa se mwen m k ap fè l sèl. Men, an nou ti van la men. La, ti van sa byen frechè la men. Ya, kòman malè fè viv mesye? Konsa malere yo la, jodi a la, jodi dimanch la, y ap sekle, y ap travay, men gade m anba lonbraj mwen la. Poze, poze pye m la men. Poze m la. Ayayayayayay. Ou wè travay sa w bezwen ki pou fèt la, se mwen k ka fè l pou ou. Ou wè pastè a, m konn kay li e m konnen miche trè byen. Travay sa, lòt ti dam nan pa ka fè l e mwen k ka fè l pou ou. Epi lajan, tande m ap tann m ap di w. Ou wè mwen, ou wè lè m nan yon baz, m pa renmen pou moun ap pase m lòd, paske m pa mache sou lòd pèsonn, ok Ralph. A di lajan ou te bay pou monse pastè w ap ogmante paske travay sa se mwen k ap fè l mwen sèl, ok. Si w bezwen pastè a mouri, si w vle viv anpè. W ap ogmante lajan e m ap fè travay la pou w sou de ti chèz. An kòmsi pou kòb mwen an m ba ou la kòmsi w vle se m viv anpè toujou. Epi w ap bege devan m. Ou genlè pa tande sa m di w la blòdè. M pa konn anpil tenten avè moun non, si w pa vle w pa vle, si w pa vle pran wout ou ale. Gade, ok? Yon bagay. Ou vle ke se mwen ki mete kòb la ba ou? Yeah. Konbyen w vle m mete sou li ba ou ankò? Menm sa w te mete sou lòt la. Doub, m vle. Shit, man! Kòmsi w vle m met sou kòb la toujou? Konbyen kòb w vle m met sou kòb la? Menm kòb la, pa vre? M pa gen pwoblèm, m ap mete menm kòb la sou li ba ou. W ap fè yon travay ki pi fasil pou mwen, trè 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 saj, travay la m ap ba w fè a. W ap kidnape pastè a, w ap vin mennen li nan baz pou mwen. Pandan w vin mennen li nan baz la, mwen w ap rele m nan telefòn, anpi vini m vini, sa m ap fè a, m ap fè l anpi ke m ba w rès kòb. Èske w ap aksepte pou fè l konsa? Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè sèl sa m ap di w menn, ou wè lè w vin isi a, isi a se mwen k kòmande l. Tout sa m di, ou sipoze fè l, w ap mache sou lòd mwen. Paske m pa pran presyon nan men pèsòn! Tande sa m di w la, mache konkou, ou te mèt konte sou mwen. Ben, pa gen pwoblèm. Kòm se ou k kòmande, pa ban m manti! Shit man! Kòman m ap fè pou m fè lajan sa la? Fò m twouve yon fason pou m tiye pastè sa wi. Kòm m pa mache avèk lòt ti dam nan ankò, m konn sa m pral fè. Epi si m pa gen fanm sou mwen, nèg la bat mwen anndan la. Gad jan yon nèg frekan mesye. Epi si l pase kwochi, menm li menm m ap tiye. Konnen li pa konn avèk ki moun li annafè la. Ou met sou kòb la sou li ankò. Medam sa yo menm menm medam sa yo vin anraje m. Yo, ki lòt kòb wap pale la ou menm? Bon tou, sa ka fèt zanmi pa m. Poze wi men. Sa ka fèt. Gwo nèg wi papa. Gwo nèg, gwo nèg. Menm si wè nou la konsa nap viv ak lavi a kanmenm men. E m tande wap pale de yon kòb, yon kòb. Sa k pase w la men de kòb sa? Mwen menm m ta pale de kòb ankò? M tande wap pale de yon kòb men sa k pase w la men? Monchè, si m ta esplike w chita, m ta chita m ta esplike w sa k pase. Bon men la nan baz nou ye, pa gen chay la non nèg. Men nap poze nou la kanmenm. Oblije men, pa gen lechwa non men. Poze w la patnè m. La wè la, la gen bon ti van la patnè m, nap swiv nou la kanmenm wi. Kèt! Èske mwen menm sèl ka fè travay sa? Paske si m pa gen fanm sou mwen la, miche bat mwen anndan wi. M konn sa m ap fè wi. M pral chache yon moun, m ap mete ansanm avèk mwen pou l fè travay la ansanm avèk mwen. Apa de sa, m p ap kapab non. M p ap ka jere lyon sa. Ben Toul, man. Ou wè sa k pase, man. Ou wè sa k ap pase zanmi m, man. On pastè k ap ban m pwoblèm konsa, man. On pastè k ap ban w pwoblèm. Pastè ap nwi m anpil, man. Pastè ap nwi m anpil, man. Ou pa vwe fizè tenten an, man. Ah, monchè, m bay yon kalite medam, medam baz, dandi ou konnen. Dandi, man. Yo pa ka fè travay la. Medam yo ap ranse ak pastè a, monchè. Medam ranse ak pastè a. Men si w wè ou ba medam yo fize mouse pa ka fè anyen ou menm. Sa w ap fè? Pran mouse yon lòt fason, man. Pran mouse yon lòt fason paske pou ki, paske si yon nèg ap ba w pwoblèm, se nèg pa m ou ye. Ou wè mwen menm, m kab fè w jwenn yon solisyon. Si ke wè ou vini, ou ba nèg, ou ba medam yo yon bagay pou ou ba yo fize, yo pa kapab. Mwen m ka fè w yon bon solisyon. E solisyon m ap ba ou a, 100 mank. Bagay serye w ap di la? Top pip! Top pip! M pa kwè w ka fè m jwenn bagay sa. Ale, m gon towo yo rele Gwo Wòch patnè m anwo a, on bòkò patnè. Gwo Wòch? Gwo Wòch. Depi rive, gade, depi w rive senpleman, e pa menm konsa pastè. Men yon sèl bagay, gen pastè ki pa pran nan tout bagay, men mouche li pa, ou mèt tantò, baton, pantò, baton. Bay sa w di. Ah monchè. Ben tou la. Bay sa w di la menm. Ah monchè. Ki lè w vle, ki lè w vle mennen w? Ki lè w vle? Ki lè m vle w mennen m? Wi. Anvan m ba w lè, konbe kòb misye limen? Mouche limen 777 goud. 777 goud. Wi. Mwen konnen misye pa ban m manti. Sa chandèl la senpleman. Pap ban m manti. Apre sa, lè w fin travay, ou konnen fò pa m soti tou, ou konnen. Monchè, travay mwen pètèt nan baz mwen, kote se travay m vin travay la, la kote m ye la. Yo, ou konn sa k gen an men. Pastè a gwo nèg, pastè a gwo. Pastè a gwo nèg. Epi frè misye ap ban m bèl bèf, bèl bèf. La pa bèf. Gwo nèg. Fè kòb menm. M ap pran kòb la. E pa sèlman fè kòb la, fè kòchon dèyè ankò. Misye gwo nèg, pa gen pwoblèm. Nan semèn nan k ap vini an la, èske se menm la pou m twouve w oswa se yon lòt kote m ap W ap vin la, m pa janm deplase, la w ap jwenn mwen, la. La m ap twouve w. La w ap jwenn mwen. Toutan se la w chita. La m chita. Anben ke nan semèn nan k ap vini. Paske e la m travay menm. Nan semèn nan k ap vini an, m ap tcheke w. Pa gen pwoblèm. Pase m ba yon kantite lòt moun fè yon travay pou mwen ak pastè a, medam yo, m pa konn se kant yo kant pastè a poutèt yo wè gwo nèg la, m pa konnen, dja. Ou deja jwenn solisyon, ou deja jwenn tout solisyon. Anben, Bentoula, kòm ou di monchè gen anpil tan nou pa pale, men jodi a m kontan avè w, genlè se Bondye k voye m la. Bondye k voye m la. Pase pastè a ranse avè m twòp. Men aktyèlman la, m pa gen menm po ti dlo la non men. Monchè, se pa fòt mwen pase m pa konn si m ta kwaze avè w. Pa gen pwoblèm, bon, pa gen pwoblèm. N ap kwaze menm. Ale, bon, nou jwenn lòt semèn talè. Ya, monchè, pa gen pwoblèm. Chet moun sa Jessica sa. Men m konn sa m pral fè. Bon m konn sa m pral fè. Oh byen chou, byen kontre ti Ken. Sa se ou sa ki te mete m chita tann tou dènye fra. Cheri se pa fòt mwen cheri. Ki pwoblèm ou te genyen ki fè ou te mete m chita tann ou konsa, di m non esplike m. Jis mwen te sòti mwen fin benyen lakay mwen epi mwen fè tchèk machin, jis mwen pa ka twouve machin se pa fòt mwen cheri, ou ka konprann sa. Men m pa kwè ou pa t ka rele m nan telefòn di m ke ou pa t ka vini. Non ou deja konnen cheri bon, m eseye rele w telefòn ou sone, m pa, telefòn nan sone 100 apèl. Non, manti sa m pap ka pran l nan men w paske m pa okenn apèl pèdi sou telefòn mwen. Bon manti a cheri, a manti, kwè nan mwen, ou deja konnen 100 ou m pa sa. Non Ti Ken, mwen menm manti sa m pap ka pran l nan men w. Kouman sa ye? Ou twò, poukisa menm ou fè m sa? Di m sa ankò ki fè w te ban m poto sa menm. Mwen deja esplike w deja cheri, ou deja konn tout bagay cheri. Non, m pa kwè w. Ou di ou ban m apèl, si w pa ban m apèl vre. Padone m padone m cheri. Oh, sa l genyen la? Jessica! Cheri! Wouyy! Sa l genyen la? Sa l genyen la? Kouman pale m fò? Tèt mennaj mwen ap pale, mwen leve l pou m pa konn sa k pase l. Dat nou pa wè cheri, sa regle menm byen. Ah bon, mwen la, ou konnen m poze. Ou menm tou Gougou, ou vrèman bèl, joli. Mèsi kokot, ou konnen nou la n ap fè efò. M byen kontan sa cheri doudou. Dakò. Di m non, kote w prale la? Ah pi ba la m ap desann. Ou pral kote mwen tou m ap desann pi ba la, n fè l wout ansanm. Ebyen dakò cheri. E mennaj ou ap kouri a, w ap kite l? Bon li kouri l ale sa pou m fè. Kèt. Mesye, sa pou m fè la? Akòz de pastè sa, m te ka gentan gen machin, m te ka gentan gen kòb, gen anpil bèl kay ke m te ka gentan genyen yo. Akòz de pastè a vin detounen m nan wout mwen, li fè m pa ka gen bagay sa yo. Epi sa k pi mal la, medam yo mande m pou m met sou kòb la ba yo. Patnè a di m, patnè pa m nan di m l ap mennen m kay yon bòkò k rele Gwo Wòch. Men di m sou non bòkò sa, kwè bòkò sa bon. Pase m sote ke sou yon bòkò vante non l Gwo Wòch, m panse ke fè li te ka bon. Si bòkò a bon, m tiye pastè a, m ap fè misye tounen yon gwo towo bèf pou m vann misye pou m tire kòb, pou m fè kòb bòlèt la m ta bay Saka a. Paske m ta bay Saka nan bòlèt, se pastè a ki vin detounen m nan lapriyè, vin fè m pa ka genyen nan bòlèt la. Samdi a l ap bon wi. Demen si Dye vle, m ap chache tcheke patnè a pou mennen m kay bòkò a. Di m forè, di nèg yo m ap vini. M gen fanm tout kote, m gen fanm ri Petyon. M gen fanm ki zizi, m gen fanm li. Mesye, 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 gen anpil bèl machin, gen anpil bèl fanm. Se lè bagay lè w gen kòb ou gen machin, pi bèl fanm nan se ou sa. Pastè a vin detounen m nan wout sa. Mwen menm wi se. Mwen Wisly pastè a fè travay sa. Mwen menm Tiye misye kantmenm. Tiye misye kantmenm. Waw! Men sa m ta fè la menm mesye. Mesye, m ap rete chache Jenny Love, m pa ka wè l. Tout kote m ale, m pa ka wè l. Sa m ap oblije fè? M pral lakay mwen. Sa vle di sa m fè, m pa ka jwenn li. Lavi sa w wè la mesye. Patizan. Oh. Sa gen la Eskize mwen paske pandan mwen chita la, m pa konn si m deranje w, ou konprann, paske pandan mwen chita la, donk m tou vin salye w la, pou m ka mande w enfòmasyon. Non, ke sa pa deranje m non, paske nan fason w parèt sou mwen an, sa pa deranje m. Si w pa t di m eskize m, sa t ap deranje m, men dèske w di m eskize m, sa nou pa non. Shit. Ou konprann lari a la menm. Genlè m pap jwenn anyen jodi a la. E m pa sou anyen la menm. Lè a kòmanse ap janbe m la baz. Shit. Genlè m pral kite zòn sa a, m pa konprann bagay non. Sa pa ka fèt konsa menm non men. M pa ka bloke la non men. Si m bloke la genlè m ap fè tout jounen an blanch la. E m pa deside m fè jounen an blanch menm menm menm. Bon mwen kote m ka jwenn yon bagay. Shit. Ban m repoze m ankò. Ban m repoze m. Repoze m tèt frèt. La kanmenm m ap bon sou li sa. Kanmenm. M pa ka pa bon sou li menm. Sa w genyen menm? Monchè, yon enfòmasyon m ap mande la frè m. Ki rezon? Paske m gen yon piti fi m ap chache kèlke jou la, m pa janm ko ka wè piti fi a menm. Ou konprann? Sa vle di ke m pral mande enfòmasyon, m pral, m pa konn sa k adan li, m ap mande w kote. Sa vle di, pou wè ke si w konn wè l nan zòn nan, nan mache oubyen kote w rete an. Ou konprann? An kòmsi ke se pou sa w vin deranje m nan la? Bon, wi, jan m di w lan, sa vle di m ap chache pit la depi a kèlke jou la, m pa janm ka jwenn li. Ou pa konprann? Sa vle di ke m vin mande w, m vin la pou m ka mande w enfòmasyon de li menm, si w konn wè l nan zòn nan, ou pa konprann? Sa vle di m ap montre w foto l si w konn wè l. Kòm ou di w ap montre m foto l, m pa gen pwoblèm, ke montre m foto l pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Men foto a. Gade. An, kòm se pou sa w vin deranje m nan la menn? Lè m chita chita m la menn, m ap panse ak pwoblèm mwen, gade, mesye, gad travay misye fè m, mesye. Non baz, m pa panse sa te ka deranje w paske jis mande w enfòmasyon. Kòman sa pa deranje m nan? Enben kòmsi fason m chita tou tris la la menn, kòmsi w vin deranje m menn. Enben ok baz, m ap pale mesye. Ah monchè, yo, apre sa lè m sot pran kò papa, pa vin deranje m, se pou nenpòt bagay chanje menn. Sa pa ka deranje w, dakò baz. Ok. Kèt menn, ti patnè sa m wè lòt bò a pa mal ditou non. Li ka fè travay la m bezwen pou l fè pou mwen an. M pral pale avèk li pou m tande sa l ap di m. Action. Apa nou nou poze menn, sa k gen la? Trankil. Bon, m wè w chita la, m ap vini depi anba a. Depi talè a m ap swiv ou, wi. Wi. Ya. M poze m, cheri. Poze m. Konnen la ya bagay m. Just poze m la, wi. Trè trankil mwen la, ou konprann non. Sa k gen la menm? Deyò pa gen travay, ou pa travay ou menm ki pa vle. E an menm tan, de sa m te bezwen pale ansanm avèk ou wi. M gen yon travay pou ou la. Travay. E m si ou ka fè sa pou mwen. E vre? Ya. E si w wè sa m pa travay san kòb non cheri. Oh. Ou genlè pa wè ki moun ki kanpe anfas ou l ap pale avèk ou la. Ah wè di w se yon bèl ti pitit wi la. Gade, pa wè nan bèl mwen. Se travay m ap ba ou, èske w konn kenbe zam? Kenbe zam? M konn kenbe zam wi men m pa kenbe zam pou gremesi. M te sot di w sa deja wi cheri. Pa gen zam pou gremesi menm. Si w gon bagay w ap di m, di m sa w ap di m nan pale cho mwen menm konsa m fè afè m wi. Trè trè cho baz. Ebyen sa pa pou moun konsa m ka travay menm mwen. E vre? Ya. Men stop! M pa fonksyone konsa. Si m ba w fè yon travay pou mwen w mal fè l, ou konn sa k ap pase w? Sa k ap pase cheri? M ap elimine w. E vre? Ya. Depi w bay kòb, w ap fè, w ap jwenn travay. Ou gen kòb ou cheri. Tout bagay ap regle wi baz. Se kòb ou pou bloke w sèlman wi avè m. Travay m bezwen w fè pou mwen an, men ki travay li ye. Se yon pastè k ap bay pwoblèm nan zòn nan. Pastè w di baz? Pastè, ya. M bezwen pou w elimine l pou mwen. Ki pwoblèm ou? Ou pa di w ka fè tout bagay? Non! M tande w ap pale de pastè mwen menm. Depi se lajan, lajan, epi pwen ba. Ya. Wè m te di w sa deja. Bagay kenbe zam e pa bagay ki gen jwèt ladan l. Bagay lapolis ap kenbe w, cheri met yon bagay. Si w vle, si w vle pastè a mouri vre, met yon bagay. An palan de sa, w ap pale de lapolis. Si lapolis kenbe w, pa oze w pou di se mwen menm ki te voye w al fè tèl travay non. Non cheri. Sinon, ou te mèt anndan prizon m ap voye al tire w, ou konn sa? E vre. M se yon fanm ki gen kont sa. E vre. E si w pa tande pale de mwen, mande nan lari y ap di w ki moun mwen ye. Ou pa bezwen pè, poze w. Sèlman lajan w sèlman. Depi w gen lajan w, tout bagay nòmal. Mache konkli. Epi, ou wè sa? Lè w ap fè travay la, w ap pase tcheke m nan baz la, m ap ba w yon. Ok? Ya. Pa gen danje, pa gen danje. Ou fè sa m di w la? Pa gen danje. An palan de sa, men yon mesye ap vin anba la. Sanble se levanjil li ye. Ou ka ban m yon prèv, ya, de sa w ka fè avè l? E yo papi vini m ba l ou. Ey! Zam nan, kote w prale? Konsa w di w ap fè bon travay ban mwen an? Poze cheri. Se ou, se mwen tou, tande. M plen mouda w ak katouch. Depi l fè yon bon travay ban mwen, m ap kontrakte l. Papa m rele w kanmenm, men avanse nou frè. Sa k gen la? Anfòm? Anfòm, anfòm. Ey, vini m ba l ou baz. Yo, patwòn pou ou, ok? Patwòn? Ya. Ou poko ka patwòn non. M poko ka patwòn ou? Non, baz. Ann poze. Avèk kiyès w ap travay? Ou bon travay ou ban m fè? Ey, ou pap kòmande m ou tande? Ou pap kòmande m non. Ok, bon sa w mèt ale. Talè m fè l ale. Talè w fè l ale. Pale avè l, pale avè l, pale, pale. Ok. Pale vit, pale vit. Alo. Se kòman w ye? M anfòm. On ti kesyon m t ap poze w wi. Ou pap deranje w? Non. Kòm m wè w mache avè Bib, sa vle di w se levanjil. Wi, sa vle. Se nan ki legliz ou mache menm? M pa nan legliz pase lòt la. Lòt la? Wi. Pran misye pou mwen. Se vre? Oh!